Manno, poutèt frekansite sa Izo fè a, misye sèmante l ap fann tèt Izo kanmenm. La sosyete! Oh Letènèl, frape yo! Kòman w ta imajine Manno avèk chèf gang Izo anba a, nèg yo nan menm teritwa, alòske nèg yo souvan pa pataje menm bagay. Dayè, nan yon emisyon m t ap fè, sa fè prèske yn ane, m t ap eksplike n reyalite vilaj lan, kòman nèg yo ap fonksyone. Nèg yo gen anpil, anpil mwayen anba, gran nèg. Kòmsi jan nèg yo ap viv, jan w wè yo ye la, ou wè ti kay yo mazi kay la, men kay nèg sa yo, se kòmsi se kote nenpòt gwo minis, senatè k ap brase, ap fonksyone. Eben, kisa k pase lasosyete? Manno avèk Izo, tou lè 2 nèg yo nan vilaj. Alòske chak nèg yo gen teritwa pa yo anndan vilaj. Ou ka sezi sa m ap di w la? Se yon verite li ye wi. Chak nèg yo gen teritwa pa yo. Manno gen ekip pa l, misye gen kay pa l, misye gen pisin pa l ke l ap konstwi, misye gen sòlda pa l k avè l. E se prèske menm reyalite a li ye tou pou Bèlè. M te di n sa. Kempès gen lame pa l avè l, Dèdè gen afè pa l, Krèk Koko gen pa l, gen sòlda. Chak gwo chèf yo gen sòlda pa yo k avè yo. Ayayay! Epi sa k rive sè ke deblozay ki pete la a, kwè Bondye pa ta tande priyè? E Bondye ta tande priyè nou. Deblozay ki pete nan vilaj la a lotbò a, tout sòlda sa yo t mouri a, tout se sòlda Manno. E pandan m ap pale avè nou la a, Manno sèmante l ap fè tèt Izo kanmenm. Menm si w wè nèg yo ta bwè aswè. Bon, m ka fin fè emisyon an la a. Nèg yo gen dwa monte TikTok pou yo montre ke yo alèz manti. Youn ap veye lòt. Manno sèmante l ap fè tèt Izo. Paske Manno misye son nèg ki pandan misye nèg ki parèt pi pezib nan vilaj. Misye pi kriminèl pase Izo. Izo son ti chen de dan devan, dan devan k ap fè sou moun. Misye bwè grenn sou mounòl li menm li ou devan. Dan devan ti chen cho. Men nèg ki pi kriyèl la l rele Manno. E Manno sèmante l ap fè tèt Izo. Rete branche. Pral gen zen nan peyi a. Ok Letènèl. Rezon an senp. Lè Manno te nan manyen zam, Izo se timoun li te ye. Menm e avan yè la m t ap montre n imaj Izo. Lè Manno t ap manyen zam, Izo te timoun nan epòk la. Kounye a Izo vin gen yon sèl foli rapè ki monte li. Se sa k fè, misye te vin bay tèt li non Izo a. Misye te vle monte imite atis Izolan tou. Epi l vin bay tèt li non Izo, ap fè makak etc. Se pandan Anèl Jozèf vin sove nan prizon, epi Izo vin foure tèt li nan bagay sa wi. Afè Izo ap di w oh se kouzen l yo tire ki fè l rantre nan gang. Manti! Se yon pretèks li ye pou l montre l gen rezon bandi. Pi gwo mafya nan vilaj la rele Manno, se pa Izo l ye. E youn nan nèg moun plis respekte, tout notab, bon ki te genyen paske jan vilaj vin ye la m ka pale notab, men tout notab ki te genyen anndan yo plis respekte Manno pase Izo. Pase Izo a son frekan li pa respekte moun. Men nèg ki plis kriyèl anba l rele Manno. Paske alepòk Fefe t ap kòmande anba a, Fefe t ap frape. Kote Izo te la? Sa vle di ke kounye a sa k pase nèg yo ap byen pase anba, nèg yo ap byen mennen. Eben Manno t santi ke li tèlman vle pran dimansyon, misye deside pou l kapab okipe yon bon pati nan Pòtoprens. Paske kay kote Anèl t ap viv la, se pa Izo t rekipere l, se nan men Manno l ye. Tande byen sa m di n la. Kay kote Anèl Joseph te rete, se Manno ki pran kay sa a. Kay sa a sitiye l nan dezyèm Domòn, anndan nèt nan anndan vilaj. Paske alepòk, Manno te nan menm baz avèk Adli, Ti Fefe. Manno te twazyèm chèf gang nan alepòk. Se aprè Fefe fin mouri, kounye a Manno ta pral vle, misye te vle tire revanj pou Fefe. Epi Adli li menm kounye a l mete avèk lapolis, te gen yon polisye ki te rele, m pa konn si n sonje misye, te rele Gouf, misye te mouri nan Kafou, yo te tiye misye. Nèg yo pati dèyè Manno pou yo elimine l. Epi Manno avèk Dad, nèg yo te ansanm, yo sove yo ale Site Solèy, nan baz Ti Gabriyèl. Lè kounye a Anèl fin touye Adli, misye rele Manno vin ede l pou jere anndan vilaj. Men kòman Manno retounen nan vilaj. Manno plis pitit vilaj pase Izo. E sa t fè m di w w ap wè Manno plis respekte notab ki genyen nan zòn nan. Paske Manno leve tou piti anndan Vilaj de Dye. E paske m pa konn si n sonje polisye te rele Bato ki te mouri nan Dèlma 32 a. Misye bay Manno volim baton. Li kraze tout figi Manno. Manno te pwomèt Bato l ap tire l kanmenm. Se tete k ap pale ak peyi a. Sa vle di ke pi gwo mafya l rele Manno, li pa Izo. Izo se yon ti chen dan devan li ye, li pi sou moun. Eben ekoute la sosyete. Manno deside pou pran kontwòl anlè Debussy Turgeau. Izo pa dakò. Izo di misye non, pa fè sa. Le fè ke se misye ki chèf, misye deside pou l debake ak sòlda li, pou l pran kontwòl Debisi. Pami yo, sòlda n ap gade sou ekran la. Alòske m te di nou, ti sòlda sa w wè la ki pase epi m vin prezante n ki a zam nan men l lan, ki tonbe a, misye rele Dja, misye se sòlda Manno, papa misye se sòlda Izo. Ayayay! Tande wi, ti piti w wè sou ekran la m di w ki rele Dja, ki foup li pase nan videyo a. Men ni, sa w wè m fè ti wonn ki kenbe zam nan, hein? Misye se sòlda Manno, misye rele Dja. Alòske papa l ki rele Lil, Il, Il se sòlda Man Izo l menm. Se misye t prepare chat, hein, chat boukannen pou chèf gang Morvan di son boul mikwòb. Mas mikwòb Izo. Eben la sosyete, le fè ke Izo te gentan di misye, monchè nou pa ka pa al atake Debussy, Manno pa tande, tout sòlda yo debake anlè a, moun Debussy kana Kanapevè, yo lage nan degwenn yo, yo voye sinyal la yo touye yo. Sur cette base, Izo Misye vin retisan paske l te pale Manno, kounye a lapolis ap pete bal sou nèg Manno yo, nèg Izo, Izo bay sòlda l yo lòd pou pa pote ranfò ak Manno. Men m pa jwenn ankenn nèg Izo t poste atè a pou la premyè fwa depi anviwon 3 zan. Sa w wè m di w la pran l fè tiktok ak li. Ant Izo oubyen Manno youn ap fiziye lòt avan lontan. E menm si w ta pran pòz ap pale, manti. Manno, misye son kriyèl li ye, son ipokrit karesan. E lè m tcheke sou misye, misye sèmante l ap fè tèt Izo nenpòt lè l pa panse.